Yeah, yon mikwofòn m ta vin la, wi. Ou menm dat sa w vin achte a la, e boutik la w ap leve? M pa konn sa w ap di m nan la non. Ou di a? M pa konn sa w ap di m nan la. Ou vle m fè w konnen? Wi. Ou bezwen sa? Bon ou menm, ki fanm ki pran w? Ki fanm ki pran m? Wi. Fanm yo deyò a, e mouri y ap mouri mwen. Pa serye? Wi. Si bagay serye, ou konn nèg fre tankou m, byen abiye tankou m pou m pa lage fanm k ap bon pou mwen? Ah bon, y ap mouri vrèman. De lè w pa konn sa k ap touye yo, men. Kote w kanpe a la m ka fè w mouri mwen la a. Bagay serye. Bagay serye. Rekòmanse? Ann kòmanse. M ap fè sa, m pa mache avè l. An pasan, w gen mennaj? Si m gen mennaj? Retounen sa w di a. Ou gen mennaj? Tòg pa konn gen mennaj. Se mennaj ki gen tòg. Wè nèg tankou m ka gen fanm? E fanm ki gen m. Poukisa yo gen w la? Tòg pa konn koze a fanm. E pou wè, e pou wè m pull up on kote, fanm ki vin koze avè m. E m fre m byen kanpe, m konn abiye. Ou konn abiye vre. Wè, yon ti souri ap bay la, ou gen pou wè renmen w gentan renmen m. Wi, renmen w. Sa yon bon dog boy, nèg fre, nèg konn abiye, nèg byen kanpe ankò. Men cheri mande yo sa w bezwen non. Ou gen wè kèt 25 goud a sa w vin achte a yon spaghetti. M pap di sa m bezwen paske ou pral di m fòk ou vin manje paske m pa anvi ba w ladan l. Bon, li tap enpòtan wi cheri. Bon menm chodyè m tap lave pou ou wi. M pa tap menm gentan kite pile epis la, mwen k tap fè li. E vre? Sa w konn fè avan tou? Jan m wè a la. Premye bagay, tande cheri, premye bagay m konn fè, m konn bat laponyèt anvan. Wè. Apre sa, dezyèm bagay la, fason a e manje. Ou di w konn fè manje, ki manje w konn fè? Manje pa m cheri se ti pa nou, avèk aransò vyann kochon. Ou pa tap ka fè m tonbe pou w paske m pa manje sa yo. Anben depi w avè m cheri w ap pran li. Pa serye. Ou tap sezi lè w fin manje l la yon kèps kleren m ba ou wi. A se tòg nou ye, bagay sa yo n fè. Nou pa bwè ji nou menm, se kleren n bwè. Ok. Nenpòt sa n fin manje kleren n bwè met dèyè l. Pi bon bwason w pa vre? Oh non gwo bwason m sa m pran 2 zero. 2 zero? Yeah. Ok. E ou menm? 2 zero paske se ou k pral fè l. W ap bwè l tou? Men pa gen chalè non. Yeah cheri, apati de jodi a n ka tou renmen wi cheri. Kòman sa? Kòman sa? Ay tòg menm, lè m pull up yon kote, m tou fè yon fanm mwen menm, e konsa m ye. Si bagay serye. Ou pa konn dragon sa cheri? M ta renmen konn dragon. Pa konn move sa. M ta renmen konnen l. Piske m pa konnen l. Bèl ti legim tankou cheri depi w pull up yon kote nèg pap pa tonbe pou ou non. Wè mwen m ap gade m nan la m gentan fou. M gentan tonbe. Ou fè madam nan antre dat sa l pa janm soti? Cheri pa antre vin achte la. An sa w te vin achte a pwa ou cheri pa antre vin achte. E pwa ou te vin achte avèk ti bouda. Epa w fè m fè tout tan sa la nan pede pale anpil nan tèt mwen? Ay, m pa. Ale. Yon bèl ti legim ki sot vin la, mesye. Sa se ti flannè jèn jan wi. Se, kounye a 2h34 la, wi. Sa m ta fè la? Sa m ta fè la? M pa anvi e. Bon bay kouche. Si gon vye patnè ban m baz malere m pa avè l sa m fè. A poko non frè. A wè vin ban m baz. Si m te gen kòb la tout tout vini plat. Wi si m te gen kòb la tout vini. Tire tire tire. M ap tann yo. M ap tann yo. M ap tann yo. Bon. Kiyès sa? Antre non moun nan. Oh! Patnè m. Patnè w? Sa k genyen menm? A e patnè m mwen menm. Sa k genyen menm? Antouka Franco vin patnè w. Ah. M pa wè w menm non menm. Bon m di w, e pa menm gen zanmi nou menm. Ah, kòman sa frè? Yo, m aprann ou te malad menn. Ann pale menn. Sa k pase menn? Kòman nèg yo Ou vin nan yon ti patnè w. Ah, kòman nèg yo, bro? Ann pale, bro. M kite lòt bò a m ka koze m nan. Sè ki zòt ban m baz? Epi w di patnè w. Non, ou konnen nou tout pa ka ba w baz. Sa di fò baz pa kraze. Si youn vin ba w baz, yon lòt ka vin ba w baz. Ou pa konprann sa m di w nan non. Non, ah, mwen, ou konn bagay yo, frè. Ou konn bagay yo. Ou konn bagay yo, kijan bagay yo ye. Kijan bagay yo ye? Kijan bagay yo ye menm? Ah, ann kite sa, frè. Yo, papa, menm ke nou pa t wè vre, men baz te enkyè pou ou wi, menn. Ou wè Kezo vin wè w, na di Kezo ban nouvèl ou menn, men ou konnen, frè, nou tout pa ka vin yon sèl kou. Ou konprann non? Toujou konsa, wi. Ah, mwen, ou konn baz mwen. Toujou konsa. Ou konnen ou fòkè nan baz la, nou menm nou pa fòkè nan baz la. Mwen menm? Ah. Oh! Yo, sa pase menm, mwen gen chanjman k fèt lakay ou nèt, frè. Ah, mwen la pou chanje, papa. Sa pase? Gade bèl mont ou, frè. Ki ma? Ou fè pwogrè nan vi w. Ki ma, frè m? Sou wè m met la, frè m, ki ma? Ah. Gade, gade, gade bèl kodenn ou, m pa konnen sa di oubyen pan. M pa konnen zwa, m pa konn non. Tout sa w di bon. Sa pase menm menm. Ou konnen depi baz vin lakay ou, mwen menm m pa, depi pa gen anyen nan menm m poko ka alèz, m poko ka pale. Baz ou vin lakay mwen. Ebyen m vin lakay ou. Kòm visye. Non monchè, kòm zanmitay. Zanmitay nou ye mwen. Oh, e baz mwen ye, ou malad, baz te enkyè pou ou. Konnen m pa ka fon bwa pou m vin lakay ou. Konnen Kezo vini, konnen Kezo e chèf baz la. Li vini, vin gad kòman sa ye menm. Konnen menn. Poze. Ou fè pwoblèm vre papa an pasan frè. Gade yon nèg bese. Yo, gad nan frizè a pou wè sa w ka bwè frè m. Ooh, oh menm. Menm kot m te sonje anpil wi apa pandan w te malad la papa. E pa sonje ou gen espwa. Ah, m sonje fè fò kò menm. Se o, nèg sa yo. Atansyon wi frè m. Mwen frizè a gen bagay. Li gentan vin la, m voye l nan frizè a. M konnen, aprè sa pale m mal wi. M konnen yo. Lè sa bon l bon, lè sa pa bon pa wè youn. Pa wè youn. Sof Kezo, chapo ba, m malad e vin wè ma cousine nan. Bro, sa w gen menm w ap pale pou kò la frè? Non bro, vini w ap pale. Sa gen menm, m pa tande sa w ap di yo ah, sa pase menm frè? Yo, vi gran nèg nèt wi k ap mennen. Ou gen pou wè m gran nèg tou, ou gen pou wè m gran nèg, mwen a madanm mwen. Non, bagay konsa li ye frè m. Ou gen pou wè m gran nèg. Lè sa bon di l bon wi. Yo, se pa papa. Tout bagay pou pale frè. Sa pase. E Ay sa w gentan bwè a la ou gentan di bagay konsa? Non monchè ah yo. Men sa la frè m. Ah bro toujou toujou sou fè rimè m toujou. Bro tout bagay bon pou pale papa. Pa la pa nan non frè m. Yo kòman w fè jere de fanm menm? Oh m panse kèk bagay ou tande deyò a la de madanm mwen. Non seri men ay mouvman jan w ekri nèt wi menn. Kòman sa frè m? Kijan w boule a ki ma avèk e Yo! Dam nan menn. Kòman w fè menn? Frè m son bagay frè m pa konnen menn kisa w wè nan mwen menn so mwen Kema damou menn m damou Kema tou menn so. Ou te anvi la tou papa. Non men. Ou te anvi la tou. Yo. Men ou pa kapab. Non, e pa sa frè. Ou gen pa, ou gen pa wè kote ou vin la. Non, ou gen pa wè. Mwen la pou chanje, non. Ou gen pa sa m ap mete. Non, m kontan, depi ou siksè zanmi m e pou mwen li ye tou. Oh oh. Ou konprann? Non, ah, w ap byen pase. Yo. Ki ma wè se damou baz. Ki ma wè damou, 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 damou frè. Sa di m la frè. E mwen pou di w monchè. Yo. Ou pa ka jere fanm nan men. Bon, sa ka rive men, men, so, Mwen pa lakay mwen, si m di w m ba ou bagay, an m di w non. Men gran nèg m ap jere mwen menm. Non, w ap byen pase vre, w ap byen pase vre. Gran nèg m ap jere. Papa, de fanm nan men, pa kapab menn. Wè konplike pou ou. Konplike menn, epi mwen ba yo trè fasil pou ou. Pa gen nan mwen tou, ou pa gen nan mwen, sa w gen nan mwen. Yo, kòman w fè menn? Kòman w fè menn? Ki tout fanm sa yo menn? Ki gen de fanm menn epi. Bon moun pa gen anyen menn. Bon, se yon ekip m ap fè. Yo, ou pa kapab non menn. Se yon ekip m ap fè. Pa ka jere de fanm non menn. Ok la, se pa pou anyen la. Ou kòmanse wè. Ou kòmanse. Kilè tout bagay sa w gen an menn? Madanm marye. Waw. Ah bon m ap panse la. M anfòm, m leve, m manje, m benyen, epi m ap panse avè w tou, epi m te vle kèk zanmi telefòn jodi an, sa fè lontan m pa t janm wè yo, epi tout bagay anfòm. Wi, tout sa fèt wi, tout sa fèt. Wi, m anfòm. Antouka, nou pa ka fin pale non, m panse n ta ka pale pita, paske m gen yon patnè m ki vin kote m la. Pa di sa! M ap fin pale avè l anvan, aprè sa m ap rele w ankò bebe. Anviwon 15 minit. Kòman w toujou konsa? Sorry, e m ap rele w pita epi n ap fin pale. Ok bebe? Ah, I love you. Monchè, sa m di w la, e fanm sa ou genyen? E fanm sa ou genyen pa bagay nan lari yo pa di nou anyen, m di w e fanm sa ou genyen frè m, antouka frè m, hein? pa kapab monchè, m pa ka jere fanm monchè. Fanm sa ou genyen menm. Yo, antouka m pap twò rete non menn. Ki mele m? Yo, n ap pale, n ap pale menn. N ap kwaze ankò. Pa nan fin bwè ji m non ale. Ah, pa fè sa mon. Yo, n ap kwaze ankò, frè. Bon retablisman. Baz ap tann ou, wi. Yeah, baz ap tann ou. Yeah, yeah. Mwen pitit, ou prese leve pa depi tann dat non menm bò lakay ou. Sa Richelle ap pote konsa? Gad mesaj. Oh men Stacy ekri banm al antre nan mesaj mwen sa l di m. Mwen kite w. Mwen pitit, ou prese leve pa depi tann dat non menm bò lakay ou. Kòman w ye kòkòt? Kounya m wè mesaj ou an wi. Sa w di m la, kilè w te gentan rantre isi la menm? Ebyen m pral ouvri pou ou paske se kounya m wè mesaj ou an. Fè yon ti tann mwen, ban m 5 minit, silteplè. Stacy! Anfòm cheri, ann antre. Hey! Kòman w ye menm? M anfòm wi madanm. Anfòm, dat m pa wè w, sa k regle? Depi kilè w sot Sendomeng? Avan yè. M pa renmen gason sa, m pa rete. Di, sa k pase? Eksplike m. Sa k te regle menm? Anyen, jis m te vle al nan yon peyi kote ke m ta ka wè si nan viv yo vi miyò epi sa vin pase m oblije vin nan peyi m. Si, ou te tèlman manke m. Ou gwosi, ou vin bèl. Se pa anyen po w pa kale. An pasan, yè m te wè avèk Ashley wi. Yè m te wè lakay la. Talè. Kounya m sonje m te wè avèk Ashley lè m t al wè Richard. An e sa k fè m te kwaze ansanm avèk li lakay ou t ale? Ah wi? Epi l pa t menm di m sa menm, m t ap tou vin wè w. Bon, konn tanperaman Ashley. M pa konprann li menm pitit timoun sa. E afè mennaj ou an menm? Relasyon te kraze. Kisa? Sa k pase? Relasyon kounye a pa dire. Ban m zen, ban m zen. Men mwen menm m pa ka eksplike l. Oh! Lè nou t leve l kraze sa. Kite l fè chemen l ap fè a. Sa ap fin fanm mwen menm. M pa konprann gason de nos jours non mwen menm. M fenk ansanm avèk yon jenòm ki rele Richard, pitit, se kòmsi nou te gen yon pakèt tan ansanm. Se tèlman kòmsi nou konekte. Waw, franchman, m ap panse avèk misye maten, midi, swa. Di m gentan wè sa sou vizaj ou. Poko janm renmen. Oh! Anfèt, pitit, istwa kout wi, men m ap eksplike w li kanmenm. Se pandan ke m t al jere yon bagay sou Dèlma, epi, anfèt, m p ap ba w manti, m te tèlman fè stil sou ti nèg sa, m pa t panse yon jou m t ap vin renmen l nan nivo sa. Oke? M te wè l te baze avèk de twa ti mesye, men m pa t twò fokis sou li, ou konprann? Epi tou, li rele. Lè m wè kòmsi m meprize l twòp, m vin ba l bò pou li pale ansanm avèk mwen. Epi se nan pale nan pale, epi nou vin echanje nimewo. Epi se konsa. Depi lontan w konsa wi, Gilma. Sa vle di m pa janm ba w chans. Ou sonje premye ti mennaj m te genyen an? Sa k te rele Ezayi an? Wi. Ou pa sonje jan relasyon nou te mal fini? Men se pa sa pou fè kòmsi w pa bay lòt yo chans yo. Anfèt, m te pè. Paske premye relasyon m nan, li te kite dè sekèl nan mwen. Li pa t osi fasil pou m te vin ouvri kè m yon lòt fwa ankò avèk yon lòt moun. Men franchman, Richard, otantisite l, cham li, afeksyon l, yon pakèt bagay lakay li franchman, m di waw, m pa kapab, kòmsi, e kòmsi m pa konnen si se linivè ki mete l sou wout mwen men m vin santi m geri, kòmsi lè m bò kote l, m santi mwen byen, m santi kòmsi m potko janm renmen nan nivo sa. Lè m bò kote Richard, m santi m byen, m santi m fanm, m santi m franchman waw. Anfèt, Richard, li tankou yon limyè ki fofile nan vi m kòmsi ki vin klere m nan fènwa. Anfèt, m pa jwenn mo pou m eksprime m, pou m ta di w nan ki pwen kòmsi Richard enpòtan mwen nan lavi m. Antouka m vrèman kontan pou ou. M pa konn si w konn tande mizik sa ki di se lanmou k geri lanmou. Mwen vrèman erez paske mwen remake ke w souri sou lèv ou. M espere ke Richard sa, jan w esplike m ke li ye an, nou rive lwen. M pa ta swete sa kraze. Mèsi cheri, franchman m ta renmen w jwenn yon moun konsa tou. Paske ou tèlman, ou menm tou, ou jwe yon wòl nan lavi m. Kòmsi ou toujou la pou mwen, malgre nou te separe pou nonbre tan, pa gen anyen ki chanje, enèji an toujou menm, m pa konnen. Anfèt, ke w jwenn yon Richard menm jan avèk pa mwen, yon moun k ap respekte w, k ap koute w nan tout sans, epi ankò tou, k ap mete w kòm premye pèsonn lavi l. Anfèt, m gon moun k ap pale ansanm avèk mwen, men m tèlman pè renmen akoz sa ke te pase. M konprann ou. Men m pral repete w menm sa w sot di m talè an. Se lanmou ki geri lanmou. Donk si mwen menm, pa egzanp, ki pa t janm gen espwa l t ap renmen yon lòt moun, yon moun ki t ap respekte l vrèman, ki t ap konble l nan tout sans, m panse ke ou menm tou w ap jwenn moun pa w la. Pa janm pèdi lespwa. Paske wi, vrè lanmou egziste. M espere sa. E m konnen Bondye pa bay kè m santiman. M ap tann moman pa m nan. Anfèt, pandan w te Sendomeng nan, kisa w te regle konsa kòm aktivite? A, ou konnen akoz kosmetoloji a, m te konte bagay sou zo, m te konte jan imigrasyon ap aji an. M bay sou sa. M vrèman dezole tande sa wi. A, se pou sa w te ann Ayiti? E kisa w konte fè menm? M pa fache mo pou sa non, kounye a koz m te tande papa m te gen pwoblèm, m te oblije rantre, paske m pa t ka rete dèyè a. Ah bon? Ya. Wi. Bagay yo anpil, se tan pou moun ka pale de sa. Fòk mwen te bay bay de Ah, ebyen ok. N ap fin pale nan pwochen jou. Mwen al mete w nan kòl. Se lè a. Ou ta jwenn tan, paske ou konnen, vini te vini an, m ta fini konsa, konsa, ou konnen n ap fin pale. Yon pwochèn fwa, w a eksplike m tout bagay sa yo. M byen kontan wè w. Wè nan do mwen, sik, e mwen pou bwè kafe a. Depi maten la, m ta pran kout gwòg la, men li t leve m sou figi m la, m sou machwè m. M te pou Real Madrid, tou blanch. Pou Madrid. La, menm, se poko ka bwè pou m, ti briz nou pral achte pou nou, ti briz. Se sa. Se sa. Pou kò w chita. Bon, wè la, la, sa jis anba. Sa jis anba. Andedan koko. Pase la, eh. Kòmanse. Pay m ta fimen la, eh. Pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. Mwen kwè m sa l achte mwen. Pa fè sa. Se pa ka wè sòt la. Pa fè sa. Depi maten m pa wè James non papa. Pa wè James a chinwa menm non men. M di wè wè lè w vin la ta. Ajenou mete yo. Pa fè sa. E mwen pou vin jwenn nèg nan baz la, pa nèg ki pou vin jwenn mwen la. Nèg pou vin jwenn chèf baz la ye. Sa vle di mwen lè m vin la mwen pou bale la. Wè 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 m pa di w anyen. Wè nenpòt wè depi w ta vin la. Menm lè m pa fè w anyen m ap note pou ou nan kaye. Ye atis la. Note pou ou. Sòbosò ye. M ap mete w deyò anvan. E w m ap met deyò. Wè lè m ap met deyò m ap kase tout tèt ou. Gen glòb? Sa m poko ka pale. pale la anpil, mesye. Machè, m pa wè si m gen kòb la, m ta pèdi yon ti balon avèk vyann kochon. M ta pèdi yon ti balon avèk vyann kochon. M ta Tèt frèt ou t ap pran li. Sou ap vin vyann kochon. Nèg la pa ka pale la, si nèg yo ap vin nan yon bagay, li tou vin mache yon de bonbon sèl tèt frèt. A di menm tou poze m la. E menm, nèg ka vin ap pale anpil la, e mesye. Nèg dèyè m nan silans. Pale, chèf. Depi wè m klozo mòf, tout nèg silans. Konnen m pa pran nan ti presyon banal sa yo. Menm si se chèf baz la, m pa ka pran presyon nan men w non. Sou e nan kòlèt m pral jete w la talè. M ap pran nan kou mayo. Kòmanse twòp mwen. Se twòp pou nou, papa. Epi mesye pa fè m pale tou, m fin pale. Pop, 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 pop. Se sa gen chèf baz. Ah, pa pale cheri, pa pale pou tout bagay. Ah, toujou nan pwoblèm sa mwen avè w la. Ah, mwen, m te pase kote yon nèg la, men m t al tcheke yon bagay avèk frè a la. Ah, frè. Toujou nan, fò pa konsa, papa, nan baz la, papa. E mwen pou vin jwenn nou la, nou pa ka vin jwenn mwen la. Non, bon m di w, bon m di w, nou t al tcheke yon bagay, mwen, m pete baz pou kou reyini mwen. M te gen yon telefòn mete l nan plan nan, mesye, nou pa ka rele m pou sa non. Ah, m rele w tou, mwen se te papa, m rele w, m pa jwenn ou. Ah, pa pale, monchè, pa pale, pa pale. Pa pale frè, se kozo. Yo, baz la te manke m papa. M pa ka deyò san baz la tou non papa. Yo, m pa ka deyò san baz la tou non frè. Tande men. Yo, m deyò m ap pran sa baz la ki lè pou m vin la. E kou m pa kouri non. Oh, chèf baz la la, m pa ka pa bay. Piti, men m pa fè akolad a bouch mwen non mesye. Mwen poko fè sèl depi maten. Poko fè sèl. Ah, lakay la pa fè manje. Mwen poko fè sin de lakwa mwen menm. Yo, mwen kleve men fè street avèk frè a men epi. Yo, ou pa ka fè street, ou pa ka fè street bay negro pou poko antre anyen. Ah, pa gwo street konsa m te fè, nou pa gwo ti street m fè men nou pa jwenn anyen. Nada. May negro pa ko. Depi maten menm gwoup mwen poko Menm ou chache ti pa nou antre may negro. Men mwen nou di fè m poko fè. Mete n deyò mesye. Non mwen oh chèf baz konsa menm. Janm kwè nan ou nan baz la lè w pral mete n deyò. Konsa w pral mete m atè plat la. Kwè nan ou anpil wi cheri. Ou pa ka vin la 1 pa vin anyen mesye. Jamè mwen. Yo, m pa fè konesans anba sirèt menm nan wout la non. Menm machin bonbon m pa kwaze non. Koridò pase may negro. Koridò nèg fò tout te konnen. Fò ta tout avè n. Genlè gen dwòn nou sou tou wi papa. Dwòn nou genlè konekte. Oh, dwòn nou sa genlè konekte avè n wi. M pa renmen lè m pran, lè m pran, lè m fè tout papa pou dwòn nèg la anlè epi pou nèg la konn sa m pral fè non. Mesye, tout nèg. Mesye depi m nan lari an papa. Sa fè lontan m pa janm wè nèg mwen yo wi. So m pa gen anpil bwas men, m ap eseye an sa men. M jere mayo a sa pou nèg yo ti lòt mayo. Chèf la m konnen fraz li ye, ka aprann nan menm wi. Chèf. Mesye, mesye, frè m yo. Pa ban mwen l frè. Pa respè nan men papa. A mesye, a mesye. M ap mande m mesye. M ap mande m mesye. Pa pran respè nan men frè. Yo, e mwen pou di bro. Anbilans ki moto la. Se genlè sou kat li vini. Mesye. Fè kou e frè m, pa pran respè nan men baz. Wi se mwen wi. Tande mesye, tande, tande. Bon, pase frè m. Nan baz pa m nèg pa konn gen lafyèv. Pa di sa monchè, pa di sa monchè men. Antouka men, yo, antouka men pou ti bagay pou nou la men. Sa l ye? On ti gwòg monchè. Wi nou pote. Oh, ouvè kò w monchè. Ouvè kò m. Gade pou wè monchè. Gade pou wè monchè. Tou la Jimmy. A on koup moun konnen, on ki pyès ou ye men tande hein. Yo, frè, yo son chèf frè, kapa tou chèf frè. Oh! Yo, di m! Antouka frè, antouka, m pa te bwè avè w men jere m avè nèg yo men so, m pa tèlman rete. Debouche bwè ladan. Anpi, anpi M pa ka tiye w monchè, m pa ka tiye w frè m. Tiye m ka mouri tou men. M pa ka toujou men. M ka mouri. Kraze fò monchè. Bwè, bwè. Ka fò bwè tout la. Pa fè sa monchè. Frè m ou ye. Menm sa mawozo a pa ka debouche. E frè m ou ye, pa m pa m pa mesye. Yo, yo, sa fè l fè l. Li mete l atè a. M p ap pran l nan men w. M p ap pran anyen nan men w. Oh! Sa pi bon mon ami. Monchè, a di pou nèg yo bwè. Se ouvè kò nou wi. A di, ba yo mesye men. Jwe pye w, jwe pye w, jwe pye w, jwe pye w. Menm m pa pran respè non frè. M pa pran respè, jwe pye w. Ou wè l kòmanse fè nwa la. Kòmanse fè, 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 fè nwa la. Lè a santi di. Li kòmanse fè nwa la, tout nèg bat pye yo. Sa k pase? M lage pye m wi. Chèf baz, anpil love wi. Ye ye men m fè nan street. Nèg andeyò. Baz sa la e mwen k chèf li. Fè sa m vle ladann, fè sa m vle. Anpi dan dan dan. Pase menm, m wè vizaj ou pal, ou anfòm? Non, m pa vrèman anfòm non. An pasan, ann nou pale anndan pito non. Non, se bon. Yè swa m rantre ta, m te al nan fèt, m bwè twòp, m mal dòmi. Nan lè pou m ta dòmi an, m pa dòmi nan lè an, se sa m M rantre ta. Talè, a kiyès ou te soti? Poukont ou te ye? Non, fèt m ale. Ah bon, ok. A kiyès ou rantre? Avèk zanmi m nan. Kiyès? Ou gon lòt zanmi ou pa konnen kiyès, pale m de li non. Daïna. Avèk Daïna, antouka, ma chère, mwen envite nan pikan. Premyèman, se yon demwazèl e yon timoun k al nan fèt. M panse ke yo ta konpare mwen avèk yon gason. E si gen yon bagay ki te rive w? Non, m pa panse te gen anyen ki te ka rive. Epi tou, ou poko menm sot Sendomeng epi w gentan nan fèt. Machè, pye w poudre tou. Rete. Lè m lòt bò, kote m ka soti? E nan peyi m prale, se sa fè m oblije vini. Bon, m ap ka jere sante w konsa. Pa santi m vrèman bèl. Mèsi cheri, m konnen fò ou pa ka twò lage kò a. Dakò, sè. An pasan, gaz ou te achte? Depi lè li te sot lakay la, m pa janm wè li. M pa pran nouvèl li. Pitit, menm jan ou pa pran nouvèl a chè konsa m pa pran nouvèl li. M pa konprann li menm. Sa kapab vrèman pou m ta tcheke sou li. M pa konnen, si w panse se ta kon group amitwa, e kòmsi nou toujou ap pale, nou toujou rete an kontak, konsa nou t ap rete, paske w konnen nou chak ap regle aktivite pa nou. Li t ap enpòtan si n ta fè sa. Ebyen, n ap fè sa. Men, Stacy, te kontan wè w wi. Men jan m di w lan, jere sante w. Konnen sa k primòdyal. Ah, cheri, se zanmi nou ye, kanmenm. Genlè se tou nan moman. Antouka, jere sa kòm ou la, ti cheri. E m gon moun pou m prezante w an pasan. Bon ti tan. Kè m cho, m anvi konnen. Bon ti tan, pasyans! Pasyans. W ap antre lakay ou dirèkteman? Pandan m di sa l fè lè m al lakay mwen, men konpay m va jere. Menm tou. Dakò cheri. Repoze w wi, dòmi ti sa m ap fè sa kounya. Men avan, ou te manje deja? Èske w te manje? M poko fin manje. M ap fè sa aprè. Fè sa. N ap pale tande. Ebyen ok. Dakò cheri. Wi. Dakò.